Gentan ale nan direksyon an, m pale avèk direktris lan, m di sa. Toutan se pa mwen menm ki vin la, ki vin chèche w anndan lekòl la pou m sòti avèk ou, pa sòti. Ni ansanm avèk Dorothy, ni ansanm avèk ti jenòm ou t ap pale m yo, pèsonn moun pa fè pèsonn moun konfyans pou deplase kite lakou lekòl lan pou sòti ansanm avèk yo deyò a. M chèche yo tout kote m pa chèche yo. A vrè di yo tou lè de disparèt. Wi, wi. E ki dènye fwa w te wè frè w lan ou menm? Depi yon ti manje m ap te kite pou nou, depi lè l fin pran l lan, m ap chèche l m pa wè l. Èske l te gen ide de yon andwa ke li menm li te ale? Non, nan baz kaka kleren lan l konn ye li pa la. M gen nimewo Wè manzè, m pral, gade, wè sa, m ap kenbe l tankou remote control, m ap vire l jan m vle. A foto sa m ap fè l respekte moun. Sa w pa t konnen an m gen nimewo l. Good job. La ou travay. M pa konprann Doti. Hein? Apa w ap transfòme w sou mwen? M pa konprann. Vle pou li rete anndan antrepriz lan. Paske mwen, m pral bat li pwofesyonèlman. Wè li menm l ap fè, wè li menm l ap fè gwo vwa. Men mwen m ap bat li pwofesyonèlman. Paske sa m pral fè nan antrepriz lan, m konnen l byen. Paske m fè etid pou li. Men pa bliye l ap anndan, l ap toujou gen aksè a yon seri de bagay. M pa pè Dave.